Frè m Zala. Wi, Jude. Afè maryaj kontra sa m pa ladann, oke? Jude. Sa w gen? Pa bliye m di w sa deja, ou gen afè pèsonèl ou pou regle. E quand il s'agit de mwen menm, sèlman rete chita pou gade sa ke m ap fè a. M ap di w sa, manman w kite kòb yo pou mwen, m gen dwa pou m fè sa m vle avè l. Epitou se pa kòb m ap mande w prete pou m fè sa m pral fè a. Chita epi pou gade. Chita pou m gade. Santana, genlè w bliye si m pi gran pase w? Sa m di e li k pou fèt. Oh! Men la Jude w ap mal pale. Kòman m mal pale? Pa gen yon lwa ki ekri ki di konsa depi moun nan pi gran pase m pou l pran desizyon pou mwen. Si w ap fè yon bagay ki pa bon, m sipoze di non. E pa premye moun mwen k ap marye maryaj kontra. Ok Sann, si m la pou pale konsa avèk sè w, men sè w pi gran pase w, fo byen ke m soti. Sa w gen w ap gade m konsa? W ap kenbe kòlèt mwen? M pa wè poukisa m pral kenbe kòlèt ou non. Dayè m granmoun, m pran desizyon m. M fè sa m vle! Ki dwa w ap pale konsa? Sa k gen nan kay sa? M pa bezwen konnen non, mwen menm m di w fèmen bouch ou la. Santiana, w ap poze w! Talè nou pa wè m, nou pa wè m rive, e pa prèske zen n ap fè nan chanm kay la a? Bon, ban m chita la pito, paske m wè nou prèske goumen, ban m pran mitan pou m ka separe goumen sa. Sa k gen la? Non Katie, m pa ka pi gran pase Santiana, m di Santiana, Santiana di l ap fè yon bagay m pa ka di l non. Kòman bagay sa ye? Katie, kote w pase ou wè nan relasyon amoureuse yon moun, yon lòt sè ka deside pou li? Talè Santiana, talè. Ban m di nou byen, nou genlè bliye si se ti sè manman nou n ye. Tout bagay sa ap pase nan kay la la nou pa janm rele m nan telefòn. Nou genlè bliye se ti sè papa nou n ye. M pa bliye Tati. Tout bagay sa ap pase nan kay la nou pa janm rele m pou nou di m anyen. Se nan dòmi wi. M wè divizyon sa nan kay la k fè m vin la jodi a. M vin la menm apresye nou pa apresye m. Ebyen nou pa vle m fè de je nan bout chanm kay la. Tati, Santiana pa gen respè pou mwen ditou non. San, talè ban m di nou yon bagay. Talè m ap vin sou ou wi Jude. Santiana, Jude se gran sè w. Menm jan mwen menm wè papa w, lè aprè manman m mouri, papa w ki te konsidere nou kòm pitit. Li pran swen nou, li voye nou lekòl, li fè tout bagay pou nou. Se de menm pou Jude. Men lè papa w pale, wè jis kou nan de bwa papa w di yon bagay. Tèt mwen pati. Jous m vin granmoun, m te toujou rete pè l, m te toujou rete respekte l, paske m te konsidere l kòm gran frè. Men si Jude se gran sè w, si w ap fè yon bagay l ap pale avè w, nòmalman gen yon fason w te ka pale avè l pou l konprann. Menm lè Jude ta sipoze pale avèk tout sajès ansanm avè w. Jude m ap di w sa. Parèt m ap parèt la la, se wè m se jouman mwen k ap fèt la. M pa wè se leson w ap fè avè l antanke ti sè w. Se pa sa, Tati. Mwen pale avè l. Li di l ap fè yon bagay, m di l non. Tout sa l wè devan l, se pou l fè l. Talè, bagay sa mande pou m fè yon leson avèk chak grenn moun. Si m pral fè l fas an fas ansanm avè nou la, m ap bagay sa ap rive nan yon diskisyon. Vomye tout moun al repoze yo, aprè mwen m a pale avèk chak grenn moun apa. Epi m fini wi. Ki bò chanm nan ye pou m al fè de jou? Jude! Bon, m pa konprann nou. Ann ale Tati. Non frè, konnen ki sitiyasyon mete m la? Konnen ki pwoblèm mete m? M anndan an, medam yo ap fè yon pakèt bri, y ap pale afè diskisyon ke yo pa ka vle tande m, tout sa m fè, tout sa m di yo, ke yo pa vle tande m. Antoulèka, m gen pou m al fè 2 semèn deyò, m panse ke kay la ap nan men w, w a voye je sou medam yo mwen. Sof ke m konnen ke w ap fè tout bagay mache mwen paske m pa la pou w ap vini, oke? Non frè, m ap fè tout sa k depann de mwen. M ap jere tout bagay. M swete sa. M swete sa paske m poko ap vini. M pral fè 2 semèn deyò m poko ap vini. M panse avan m antre, fò m ta fè tout bagay ale mye. Enben oke, ti frè, m swete tout bagay byen, tande. Wi, pa gen pwoblèm. M sòti. Woy, mesye, gad yon doulè, mesye. Depi lòt jou doulè a kenbe m nan taj mwen, m pa konn sa pou m fè. Doulè a kenbe m, wi, Bondye. Li kache kèk pwoblèm. Granmoun mwen an? Oh, pitit gason an. Sa k pase w la? Enben m la, pitit mwen. Monchè, kò m pa bon, se yon doulè m santi nan taj mwen la. Depi kilè ou santi bagay sa? M pa bon menm, m pa konèt kòman sa ye. Mesye, granmoun. Frape l pou mwen, frape l pou mwen. Mesye, granmoun. Frape li, frape li. E pa konsa m di w, rete kò la ou menm. Se pa konsa m di w. Kisa pou m fè? M ba w frape yon bagay pou mwen, ou pa ka domaje kò w konsa. Epi ou pa ka domaje, ou pa ka domaje kò m konsa. M ba w yon bagay, gade w koze. Men se kò m gou. Se pa sa, m ba w rezon bagay se kò m ou domaje. Ou pa ka domaje kò m konsa non. Se pa sa, se pa m ba w frape yon kò pou mwen, bagay la domaje andan mwen, ou frape kò m di konsa. Lerès. Monchè ou pa janm, ou pa si moun pou moun nan ret ansanm avèk ou non. Lerès ou konnen m konn derespekte moun. Se pa sa epi konsa ou bezwen fanm nan? Fanm pa sèvi konsa non. Si se yon fanm ou bay ou frape konsa la, li gentan domaje, li gentan pran kou wi. Lerès kòm sanble lalin nan ba w pa sou san w male. Lalin nan ba w pa sou san w male. Monchè pa neglije ansanm avèk mwen. Granmoun. Pa neglije, pa neglije w. Pa neglije w, rete kò w la. Ok granmoun. Vòlò poul. Ok. Sanzave gade tèt li. Ansyen vòlò. E ou vin frape kò m konsa epi kò m pa bon non. Li fout mwen move kou nan kò m wi. Se pa yon moun la m te ka fout pete fyèl li wi. Vòlò. Yon bagay ki rive nan yon fanmi, pou de sè ap fè diskisyon ke ou pa ka mete w la ladan. Ou parèt, ou chita la, pou y ap fè zen, pandan ke w pale, yo pa ka tande w. Gran frè. Sè. Ou konnen sa w te fè talè a sou mank de respè ke pou mwen menm? M panse ke, talè, talè, m panse ke m te pale avè w deja. M te esplike kòman bagay yo te ye. Pandan m chita la, w ap fè tout malelve sa sou kòm si w pa gen respè pou mwen. M panse ke sa m te panse de ou a e pa sa. Nenpòt non ou ta ban mwen, men m ap sèlman pa aksepte l. Men m panse m te pale avè w deja. Wi. Jude deja se gran sè w. Si pa si gon bagay k ap fèt, se li pou rive avan. E si m la, kòm gran frè w, ou fè derespektan sa, sa w pral fè pi devan? Pa gen anyen m pral fè pi devan non. Eseye koute m. Jude, Jude pa gen oken dwa pou l ap di mwen kisa pou m fè. Se pa Jude ki pral viv avèk Deco pou mwen. Se mwen menm ki pral viv avè l. Jude. M eseye konprann tout fristrasyon w. E m pa ta swete pou w pè. Paske sè w nan men yon bon moun. Ni m p ap fè l soufri. M renmen sè w anpil. Deco e ti frè m. Se vre, zòt sè w ki ta pale avè w, li ta pa asepte Deco. Mwen m ka toujou di w, se kòmsi jan m te fè l avan an, chita pale avèk sè w, pou tout bagay fèt. Men m panse ke m te pale avè w deja, pa vre? Men se jis kounye a, pa gen moun antann. Ann pale, se kòmsi m pa swen. Pa enpòtan nan fwaye a. Men, se m avèk sè w, m pale avè w deja, mwen vle chita. Men m panse sè w pale avè w, ou poko janm pa antann pou bagay sa. Sa k pase nan? Gran frè, m konnen ke sa m fè a pa bon. M ap eseye eskize. M espere sa pa repwodui ankò. Sa deja fin fèt, li fin fèt. Men m ap fè tout efò pou sa pa refèt ankò. Ou mèt eseye konprann mwen, m pwomèt ou sa p ap refèt ankò. M swete sa, petèt sa pa repwodui ankò, petèt. Pandan nou anndan an, m panse nou ka eseye konprann nou. Se antann nou, nou fè bagay. Sa pa vle mwen pale ak madanm mwen plis. Nou ka eseye konprann, nou pale avè l. Epi tout bagay va ale mye. Dakò gran frè, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm sis. Dakò. M panse fò bagay sa rezoud. Bagay pa dwe ale konsa. M pral pale avèk madanm mwen, se yon bagay pou bagay paske m deja pale avè l. Bagay ke fòk bagay sa rezoud kanmenm. M chèche yon bagay deyò a. June, m renmen sè w anpil tande. Jude, m renmen sè w anpil e m p ap twonpe l. Granmoun ki. ti gason. Santana parèt la kraze m sou Santana la pase pou fè m fè sa. Ah, Tati. Tati. Bon, Santana, kote respè nou gen pou mwen an? M pa wè kisa w te pale non. Di m konbyen fwa papa nou konn di m konn derespekte l? Ou konnen m wont? Wi, sa pase. M pa ka rantre anndan pou nou ap fè diskisyon. Malgre m ap pale, nou still toujou ap fè diskisyon. Wi, Tati, ou merite. M panse se depi kounye a m ap ba ou. Ebyen, pale avè m, menm ke m pa gen anpil tan paske fò m fon sou biwo. Mwen menm bon. Tati, tout diskisyon sa a, se paske jenòm ke m renmen an ki bay Jude tout pwoblèm sa a. Ebyen, yon move tip li ye, kot jenòm nan? Pa move tip. M panse ke w ap konnen Tati paske w la. Jude gen pwoblèm paske m pa t konnen. Nou gen yon klèb literè, nou toujou ale. Men m kwaze avèk jenòm lan nan klèb nou. Pa kont, m pa janm konnen si se frè mari Jude lan. Oh! Se tout pwoblèm Jude genyen, m pa konn kisa k nan tèt li pou l pa dakò, se paske ti papye a se frè mari l. Men Jude pa konnen lanmou pa gen kote l pa rantre. Ah, Santana, bagay sa konplike, men ou pa t janm rele m nan telefòn pou w eksplike m bagay sa konsa. Sa pa gen twòp tan, Tati. Ebyen, mwen m te vini pou m te fè 2 semèn. Genlè bagay sa fè m fè tout tan m bò isi a pou m jere bagay sa. M t ap byen kontan. Jude pa aksepte pou avèk frè mari l. Men pou ki rezon? Èske pa gon rezon, swa frè mari l la gon pwoblèm ou dimwens yon lòt bagay? Paske pa gon anyen pou anpeche si w avèk, si Jude gen yon mari ou pa ka avèk frè l. Se pa avèk mari Jude non w ye, se avèk frè mari Jude lè w ye, sa pa gon pwoblèm. Se pwoblèm Jude sa Tati, li pa dakò. Gen yon lòt bagay toujou m pa konprann, paske jan m wè bagay sa ap fè gwo zizani sa a, fò m met yon fren ladan l. Fò m met yon fren ladan l wi. Sa se vèsyon pa w la w ban m, m poko ka ba w repons sou sa w di m nan. Paske m pa vle pou m kontredi avèk pyès moun. M pa p vin la pou m ap pale pou m di konsa m pa dakò avè w oubyen m pa dakò avèk Jude. M ap wè kòman m ka ranje sa, tande. Ebyen Tati, M espere ke w pa al nan diskisyon ansanm avè l. Vo mye w antre nan chanm ou, ou pa al nan pale anpil ansanm avè l. M pa pral pale anpil. Ban m al chèche yon bagay apre sa lè m vini m a pale avèk li. Bagay sa m pa ka sipòte. Dakò, Tati. Mwen, oh, m manke mouri wi mesye Pierre. Wi, di m non, tout pa manke mouri konsa. Mwen menm fin mouri, mwen wè k ap pale a. Men di m sa k pase. Wè, se pa bagay pou m ta la ankò non mesye Pierre. Si moun yo fin pèdi mwen, si moun yo fin mouri. Men, Pèlerès, di m sa k pase. Pitit mwen mesye, m lakay la konsa epi pandan m ap parèt konsa pitit mwen, epi yon bandi, bandi a rale yon zam. Epi bandi a fè yon katouch nan mouda yon polis. Mezanmi! Epi polis la menm ou konnen enstwi. Epi polis la fè yon kou. Pandan polis la fè yon kou konsa, epi mwen menm se an favè m katouch la vini. Mezanmi! Pa mande m kòb non mesye. Pandan katouch la vin sou mwen konsa. Epi mwen menm, ou konnen mwen menm se yon ansyen jwè m te ye. Epi m fè yon kou koulèv konsa. M prale konsa, epi m ap fè kou koulèv la. M ap fè kou koulèv la konsa, m koule konsa. M bese konsa. M bese konsa, m bese konsa. Epi pandan katouch la pral rive sou mwen, pitit mwen, m nèk klèb, m fèmen televizyon an. Timoun yo kòmanse rele anmwey. Sa gen w ap kriye konsa? Ay, sa ta riske pa manke mouri an. Ale, m pa manke mouri la toujou, pitit mwen. An se dan w ap griyen? An se ri w ri nan sa? Oubyen gwosè djòl ou sa, sa se ri w ri nan sa? M fin mouri konsa, yon katouch k ap pete kò m konsa? Se ri w ri nan sa? Se ri w ri nan sa? PS, e se sa k manke mouri an? Oh, oh! Misye pa mete zo ansanm avè m. Pa rete ankò sou la. Rete kò w la. Rete kò w la. Ou pa fout bon timoun. Rete kò w. Sanzave. Eh, yon moun fin mouri konsa, katouch la fè sou ou konsa, ou menm se djòl ou ap griyen, fèmen gwosè djòl ou tankou bouda mapou lestè. Rete kò w, rete kò w. Rete kò w la. Rete mete zo ansanm avèk mwen. Rete kò w. Eh, yon katouch t ap tchwe w konsa, epi se dan w ap griyen ou menm. Se djòl ou ap griyen. Men mwen menm ki te fè w sòt la, gade gwosè djòl nonm nan. Sanzave, vòlò.